Bagay yo dejenere pi rèd toujou nan peyi Dayiti. Sèt fwa si, FAB li menm re mete pye an Ayiti ankò yon lòt fwa, nan lide pou liberasyon 17 ameriken nou konnen byen e nou tande ki ap fè aktyalite sou entènèt la la, yo kidnape nan peyi Dayiti. Nòmalman, daprè enfòmasyon ki pibliye, ta fè konnen ke se nèg 400 mawozo yo ki kidnape 17 misyonè ameriken sa yo. E yon lòt bò, pandan se tan nou ap esplike ou, kote la fami G9 e alye, yè ki te 17 oktòb 2021 an, te foule beton an, kote nèg sa yo menm te eseye fè polisye kouri, fè premye minis Ariel Henry mete ansanm avèk DG pnh la Léon Charles kouri nan zòn Pon Wouj, nou kapab di w se yon sitiyasyon ki te vrèman vrèman dejenere e nou kapab di w sèt fwa si peyi Dayiti la a li rive nan yon nivo kote ki depase limit e yon lòt bò nan peyi Meksik, kote Ayisyen frè parèy nou yo pa sispann pran anpil imilyasyon, non sèlman pa sispann pran imilyasyon, e ap sibi anpil tou, kote gen anpil Ayisyen tou ki ap sibi sa k rele vyolasyon, e Ayisyen yo pa sispann pou riske kote nou kapab di w nan moman kote nou ap pale a la, kote Ayisyen yo nan zòn Tapachula ap prepare sa ki rele yon karavàn nan direksyon pou jwenn fwontyè Lèzetazini. Paske yo di ke destinasyon yo pa lòt kote se pou Lèzetazini Damerik. Nòmalman nou kapab di w se yon sitiyasyon donk ki vrèman vrèman konplike. Kote pa bò lakay nou an Ayiti, sitiyasyon an li menm li konplike pi rèd e non sèlman sitiyasyon an konplike pa bò lakay nou nan peyi Dayiti, ebyen se nan menm moman an nou kapab di w sitiyasyon an li konplike yon lòt bò ankò. Sa vle di nou kapab di w nòmalman se yon sitiyasyon pèsòn moun pa kapab konnen èske nou menm an Ayiti, nou menm Ayisyen nou kondane vi nou pou nou pase mizè paske tout kote nou pase sitiyasyon an pa bon pou nou. E jan nou ap gade l sou ekran an kote nou ap gade yon sitwayen la a ki al prezante nan fanmi Jenèf kòmkwa li di ke li reprezante tout dyaspora, sa vle di nan tout demagoji sa nou wè e fanmi Jenèf e alye ap fè, li menm li prezante tèt li pou li di ke li prezante nan sa ki ap fèt la kòm dyaspora. E nou kapab di w sa se yon sitiyasyon nou kapab di w, sitiyasyon sa vrèman vrèman konplike chèzami. Toujou sou dosye de sa ki gen rapò ansanm avèk 17 ameriken ke yo kidnape nan peyi Dayiti a, gouvèneman ameriken an foure bouch byen fon nan sa. E nou konnen quand il s'agit de yon ameriken, se pa yon bagay ki piti ke li ye. Gouvèneman ameriken an foure bouch trè fon nan dosye a. Genyen plizyè sit, si nou al swiv ki deja bay nouvèl sa, gen CNN, ansanm avèk anpil lòt sit toujou nan peyi Lèzetazini, ki deja bay nouvèl sa, kòmkwa yo di ke gouvèneman ameriken ap fè tout jan l kapab pou kapab fè ameriken sa yo retounen nan peyi yo, kòmkwa yo di ke se pa premyè fwa sa toujou fèt, e li pa fèt sèlman an Ayiti, li fèt nan lòt peyi tou, paske yo gentan konnen quand il s'agit de ameriken, kòmkwa yo konnen ameriken yo gen anpil lajan. Ebyen, se sa ki pase nan sans lan, yo panse, piske se ameriken, nèg yo panse gen lajan, ebyen yo oblije kidnape moun sa yo. E nou kapab di w, Lanmò 100 jou li menm, ekip sa a, se yon gwo bagay ke yo fè. La a, sa nou pa konnen ki konsekans sa pral rale dèyè li. Paske nou gentan konnen ke dosye sa a yo p ap kanpe gade l konsa. Èske nou konprann? Sou dosye moun ki ap kontinye pran wout pou rantre nan peyi Lèzetazini, nou te vle pote yon ti koudèy pou moun sa yo ki toujou kontinye pran wout la. E nou kapab di w, sè dènye tan, bagay yo, yo ap pi konplike. Malgre toujou gen yon seri de òganizasyon ki pou defann dwa imigran nan peyi Lèzetazini, toujou ap fè anpil demach. E nan Nouyòk, kote genyen plizyè militan ki t ap manifeste pou sa yo te wè ki t ap pase, ebyen nou kapab di w gen anpil moun sa yo ki toujou nan prizon jiska mentenan nan minit kote nou ap pale a la. Sa vle di ke se yon sitiyasyon ki konplètman konplike. Anpil Ayisyen nou konnen ki sou wout la la e se si genyen tou ki nan peyi Meksik, jan nou te di l deja, ki ap prepare yo pou yo kapab rantre dirèkteman nan peyi Lèzetazini. E nou kapab di yo fòk yo trè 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 pridan paske sèt fwa si fwontyè a, donk yo kòmanse fè santi ke fwontyè a li genyen mèt. Se sa k fè nan sans lan, konsèy nou n ap toujou pote pou ou. Li enpòtan pou toujou pran anpil prekosyon lè ke w ap rantre sou fwontyè a, sinon ou kapab sibi. E nou konnen l deja jan peyi Dayiti ye la jounen jodi a, se yon sitiyasyon ki konplètman konplike chers amis. Se sa k fè nan sans lan li enpòtan pou pran anpil prekosyon lè ke w ap rantre sou fwontyè a paske de jou an jou sitiyasyon an l ap pi konplike. E jan nou te di l nan videyo pase a, nan 2 dènye mwa sa yo ki pral rete a la nou kapab di w se 2 dènye mwa ki vrèman danje pou moun k ap rantre sou fwontyè yo. Èske nou konprann? Sa vle di ke si ke ou ta gen pou rantre, li enpòtan mete w pi pre pi vit ke posib nan jou sa yo la avan 2 dènye mwa sa yo rive paske yo deja anonse 2 dènye mwa sa yo e yo p ap tèlman kite fwontyè a lib, yo pral fè sa ki rele aplike katèl 42 e lè sa a tou yo pral aplike tou anpil moun ki pral mande azil, y ap oblije voye moun sa yo retounen dirèkteman nan peyi Meksik pou yo al tann azil yo. Donk se konsa yo pwopoze. Se sa k fè nan sans lan, si ou menm ou pre kounye a, ou kapab fè efò pou rantre kounye a. Li enpòtan pou ta tou pwofite, tante chans ou pou kapab rantre. Paske nan jou k ap vini yo, bagay yo kapab pi konplike. Nou te twouve li te trè enpòtan pou nou pote ti update sa a pou ou. N ap envite w, ou menm tou, si w pa t ankò abòne w ansanm avèk kanal la, pwofite fè sa kounye a. Klike sou ti bouton ki make s'abonner, aktive ti klòch notifikasyon an, d'une manière pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou chak fwa ke nou pibliye yon videyo, w ap kapab resevwa yon notifikasyon. Yon lòt fwa nou di w yon gwo mèsi. Sa ke nou rete pou nou di w, nou espere ke nou ap rankontre pli ta pou yon pwochen videyo. Babay tout moun, a la pwochèn.